Nan Jan 14, vèsè 6, Jezi di, Je suis le chemin, la vérité et la vie. Nul ne vient au Père que par moi. Jezi ki saj, ki se Dye, te toujou fè ansòt ke tout sa l di, li gon kontèks. Ebyen, kontèks patikilye vèsè sa, li jwenn tout valè l nan yon kontèks istorik e kiltirèl. Annefè, nan epòk Jezi t ap viv la, Wòm se te yon kote tout moun te dezire vini, tout moun te swete vini. Tout moun t ap goumen pou yo te jwenn sitwayènte womèn. E te genyen yon dikton ki te vrèman a la une nan moman sa a, paske yo te konn di, Tout chemin mène à Rome. Sa vle di tout sa moun nan fè, ou konprann byen sa m ap di w la la a, pou l vin sitwayen women, li bon. Si li goumen pou Women yo, lè Women yo pral konkeri lòt kote, genyen ki te konn fè tant, genyen ki te esklav, ki t ap travay kay mèt yo, yo fè bon sèvis, e poutèt sa, mèt yo te konn ba yo nasyonalite womèn. Enben, menm jan an tou, Jezi te konnen ke lesyèl se yon plas ke tout moun vle ale, menm si yo pa aksepte l, menm si y ap sèvi l nenpòt jan, menm si y ap fè sa lide yo di yo, ou konprann byen sa m ap di w la la, yo te vle ale, menm jan tout moun te dezire pou yo te ale a Wòm, oubyen pou yo te genyen sitwayènte womèn. Petèt ou kapab di konsa, Sa misye ap di la, li pa enterese m, m pa kretyen. Men lese m di w, menm si w pa kretyen, ofon de ou menm, ou genyen yon dezi pou w ale nan syèl. Se sakrifis la w pa prè pou w fè. Opwen ke si yo ta di, tout moun viv jan lide w di w, lè twonpèt la sone, tout moun pral nan syèl. Si yo ta rele w pou w al nan syèl, ou p ap di ke w pa prale. Ou t ap byen kontan pou w ale. Men malerezman pou ou, ou pa kapab ale nan syèl la. Ou pa kapab jwenn Papa a san ou pa pase pa Jezi. E li spesifye. Li pa di, Je suis un chemin, une vérité et une vie. Li itilize article défini. Tande jan l peze pou li. Je suis le chemin, la vérité et la vie. Nul ne vient au Père que par moi. Si moun te ka fè nenpòt bagay, byen kou mal, pou yo te ale a Wòm, pou yo te jwenn sitwayènte womèn, men nou menm, pa gen anyen nou kapab fè pou nou ale nan syèl la, si ce n'est pas par Jésus-Christ, sèl moun ke Dieu le Père te bay pou nou te kapab genyen lapè ansanm avèk li. Li te mouri sur le bois du calvaire pou ou, pou mwen. Li pa t peche, men l te pote tout outraj nou yo, fado nou yo, chaj peche nou yo, yo krache nan figi l, yo maltrete l, pou l te ka ba nou lavi. Si w aksepte l jodi a menm, pa lafwa ke w mete nan li, sa sifi pou rekonsilye ak Papa a. Lè twonpèt la sone, kit w ap viv, kit ou mouri, w ap tande l pou w al rankontre l nan lèzè, pou nou al viv pou letan e pou letènite, kote k p ap gen tristès, grangou, soufrans, maladi, kidnaping ak lanmò ankò. Bondye beni w. Pa kite tan an pase. Pa kite tan an pase. Vin jwenn Jezi. Nou renmen w anpil.